Pandan n ap pale salye moun Tigwav, gon kanmarad ki pase la, ki sot Tigwav dirèkteman. Nou oblije kouri resevwa l rapid. Zanmi, kòman w ye? Kiyès ou ye? Pale nou enpe. Lesly Crib. Vwala. Sa k mennen w nan radyo a? Mwen se Lesly Crib, mwen pwofite okazyon pou m salye direksyon radyo a. M ap salye tout oditè, oditris e entènot de Radyo Eklè. Kontan pou mwen la, mèsi paske nou resevwa m isi a. Sa k mennen w nan radyo a? E rezon fè mwen la a, se neve mwen, Richcard Crib, sinon Ricardo, yon jounalis asasine pa Jerry Anderson Leconte, e le 25 desanm. Jerry sa, mesye. Jerry a se nèg, n ap raple nou pèp ayisyen, Jerry a se nèg, se ansyen polisye, ok, yo te kenbe nan kidnaping, e ki te ansyen manm CIMO, ok, misye te manm CIMO, yo te, apre sa, yo te, li t ap fè twòp dezòd nan CIMO, yo transfere l nan polis administrativ, yo te voye l Jakmèl. Epi misye te arete yon chen. Misye arete chen an, mete, kenbe chen an de pye devan. Kenbe chen an, pa l antre nan komisarya avè l. Sa k pase, lè sa a, misye te fin bat yon ti granmoun. Li fout ti granmoun nan yon bèl souflèt, gwo souflèt. Epi ti granmoun nan di, mèsi pitit mwen, mèsi pitit mwen. A midi sone, Louko Dezi! Jerry Leconte arete yon chen. Antre avè l nan komisarya. Oh oh. A midi sonan, Jerry Leconte, sa w tande k ap fè lapli lebotan nan Tigwav la, men misye kouri Kadérak paske Bellamy Samedi, Pierre Bellamy Samedi, t ap mare misye kou krab. Lè yo debake dèyè misye, misye mawon. Donk, sou konplisite yon seri de moun anndan vil Tigwav. Kòman vil Tigwav ye? Sa k pase menm egzakteman? Bon, anfèt, nou kapab di vil Tigwav an dèy. Epi anpil jèn gason, jèn fanm oblije prèske nan mawon, yo pè paske yo pa konn kilè Jerry Leconte Men kilè Jerry nan mawon? ap vin sou yo. Non, Jerry Leconte pa nan mawon. Li sou konplisite lajistis depi Tigwav. Oh! E konplisite lajistis. Men kilè komisè gouvènman an te mete manda dèyè misye? Konplisite lajistis depi Tigwav. E ensi ke yon pakèt. Se yon gwo bagay ou di la wi. Men komisè gouvènman m konnen misye te manke l dega bagay sa yo. Koute nou di, sou Li sou konplisite anpil gwo komèsan, gwo komèsan Tigwav. Jerry Leconte pa nan mawon. Jerry Leconte ap sikile nan vil Tigwav, nan anpil machin, ebyen nou gen anpil moun ki ap sipòte li. Donk, konprann byen, e neve mwen, Richcard Crib, anpil moun konnen l sou non Ricky Ricardo, asasine 25 desanm a 8 è di maten. Nou pa ka jwenn yon jij de pè ki pou fè konsta a. Se jis nan demen si Dye ve, nan priye, priye, nou resi jwenn yon jij de pè ki pou fè konsta a le landmen. Mentnan, yo mete yon manda dèyè Jerry Leconte. Komisè Elliott se pa premye manda. Mete dèyè Jerry Leconte, e se pa premye asasina Jerry Leconte fè. Jerry Leconte asasine anpil jèn Tigwav. Jodi a mwen vin la a pou m mande jistis pou non sèlman Richcard Crib, men pou tout jèn misye asasine Tigwav. Misye deklare l klè ke l ap travay pou li gen yon kat DDO e li gen yon kat ministè de. Lè w di DDO, Direksyon Depatmantal Polis Nasyonal, non, m pa kwè. M pa kwè okenn direktè. Alò, se li ki di l, e li di ke li gen kat ministè de lenteryè. Ministè enteryè, wi. Wi. Ke doktè Ariel Henry ap dirije a, wi. Wi. Li di ke gen kat ministè de lenteryè, li se chaje dafè pou la rejyon dè Palm. Oh, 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 oh. M raple m li te chèf sekirite meri a. Li te chèf sekirite meri a sou, bon, anfèt, selon mè aktyèl lan, li di ke li revoke l, men Jerry Leconte di non. E li toujou chèf. Administrativman palan, li pa revoke paske li te sipoze resevwa yon lèt. Mentnan, kòman w konprann ke Jerry Leconte lan lari ap sikile, lan men, lan machin, yon pakèt gwo otorite, de la jistis menm? Lè w di de la jistis sa. Anpil moun ki nan jistis la. Ki jij denstriksyon oubyen ki jij de pè? Ki kalte Nou kab di jistis Petit Goâve la li pouri, li pa bon ditou. E m panse ke si leta ayisyen ap fè yon travay, se fèmen. Yo pa pran, pa gen okenn moun ki nan jistis Petit Goâve ki sòti nan lis ki sòti la? Pa gen yon moun. Sa w di m la? Pa gon moun. Jan w ap pale la, pa gon moun ki fè yon nòt sòti pou yo ta kondane krim sa. Pa gon jij, ni komisè gouvènman, pa gon grenn moun nan sa yo ki sòti nan lis ki sòti la, CSPJ mete deyò a. Non, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. E m panse ke tout moun, anpil ladan yo ta sipoze sòti. Anpil ladan yo, yo an afè, yo rantre nan kesyon vòlè tè, fè tout sa w konnen. Èske gen prèv, kanmarad? Ou gen prèv? Èske moun Tigwav kapab temwanye? E m ka pale la, men si n ta mennen yon ankèt al Tigwav, gen anpil enfòmasyon, lòt enfòmasyon ke petèt m pa bay la nou t ap jwenn. Kòm ou konprann ke Jerry Leconte pa lapolis, li gen anviwon 50 manda lan machin li. Manda kisa? Manda damne ou, pou l arete moun. Pou l arete moun. Oh oh! Kiyès jij ki remèt Jerry Leconte manda sa yo? Èske w gen non jij, pa egzanp, ki siyen yon manda, youn nan manda yo? Mentnan, la, komisè polis la, Bellamy, kapab ba w tout enfòmasyon sa yo paske li menm li t al fouye l e li menm a pwòp bouch li di m ke li jwenn anpil. Misye gen M4, li gen tout gwo zam ki genyen. E answit, li gen 50, li gen yon arsenal lakay li. Wi, li gen 50 manda damne nan machin li pou l arete moun. Donk, anpil jèn Tigwav kòmanse pè yo mawon, menm jan misye tire Ricardo. Paske se pa yon aksidan, se yon krim premedite. Se yon krim premedite. Lè w di premedite, se kòmsi se yon moun ki Se prepare l prepare l pou l al tire misye. Donk, m panse ke ranmre n ap rele jodi a, se pou dcpj, CSPJ fè yon rive Tigwav, paske bagay la trè, trè, trè grav. Anpil jèn gason nan mawon, e anpil nan fanmi m tou nan mawon, paske misye Jerry Leconte deklare l ke nenpòt moun ki ta panse ke anfas li, enben l ap tire l menm jan avèk Ricardo. Antouka, jwèt pou komisè gouvènman Tigwav la, si w pa nan konplisite avèk Jerry Leconte, jwèt pou DCPJ, Direction Centrale de la Police Judiciaire, jwèt pou DDO, paske misye site non, misye site DDO, sou baz ke li gen kat DDO nan men l. Nou pral gade pou nou wè èske vrèman Jerry Leconte se moun k ap travay pou DDO. M pa konnen yon ansyen polisye ki nan dezòd, ki nan tout lòbèy, vòlè, tout bagay, ta enplike pou DDO, Direksyon Depatmantal Polis la. Alò nou di sa sou tout rezèv, ke m pa kwè, mwen menm pèsonèlman. Oke? Oke? Mwen menm, pèsonèlman, m pa kwè Jerry Leconte ta kapab ap travay pou lapolis. Sa sèlman, sa se yon bagay ke mwen menm, mwen konnen ke lapolis p ap antre nan lojik sa. Sa se deklarasyon Jerry Leconte. Oke. Donk, si DDO li p ap travay pou yo, fò yo kapab denonse l e fè l reponn avèk akizasyon l pote sou do yo. Epi answit, kòm ou konprann ke a chak fwa komisè polis lan ap pral fè yon pèkizisyon, li konnen ke Jerry Leconte lan kay kote li ye, pa gon jij de pè ki disponib. Èske se pa yon konplisite? Pa gon jij de pè ki janm disponib, menm lè komisè polis la rele yo pou yo la. Sa w di m la? A di Bellamy pa ka jwenn yon Pa ka jwenn yon jij de pè pou ale lè li ale konnen Jerry Leconte yon kote, pou l al dèyè l, pa ka jwenn yon jij de pè ki disponib. Ah bon? Enben, CSPJ jwèt pou ou, Konsèy Sipeyè di Pouvwa Jidisyè, ou sot fè yon bèl travay la. Donk, voye mennen yon ankèt Tigwav pou konnen kòman aparèy jistis la ap fonksyone. Se trè enpòtan. Donk, dènye mo ou ta ka ajoute, sa l ye? Sa n kab di ke, kòm misye di li ka fè Tigwav vin tounen Pòtoprens, paske li gen alye l, li di li klè, paske lan kèk voice li voye, ke li ka fè Tigwav vin tounen Pòtoprens, li gen alye avèk Barbecue. E dènye mo m ta renmen di, se ke Jerry Leconte tiye anpil jèn Tigwav deja. Li rive sou neve m nan, m panse gen anpil lòt li menase pou l tiye. N ap mande pou lajistis, lapolis, fè sa ki nesesè la, afen ke pou Jerry Leconte pa fini avèk la jeunesse de Petit Goâve. Se sa. Mèsi, mesye Nesly Crib. Nou prale dirèkteman avèk tit yo, san pli tarde. Tous les.